Kèt mwen vin chèche w pa ka ret kay Kenda. Kèt leve ann ale ou pa ka ret kay Keyla ann ale m vin chèche w. Kote l prale? Li pral kay mari l. Kay mari l? Ann ale non w ap gade. Kèt w ap ret anndan. Ou konnen si Kèt ret la l pa bon pou li? M fini wi. Kèt pral ansanm avèk mwen. Sa Kèt ye pou ou? Kèt se zanmi m. Kote w pral avè l? Poukisa w enpoze w nan bonè sè w konsa Keyla? Sa Kèt ye pou mwen? Pandan Lens sot mete l deyò talè a epi w twouve pou l al kay Lens ankò. Mwen k ap mennen l ale fwa sa a Keyla. W ap mennen l ale? Sa w ye pou li? M se zanmi Kate. Ah bon? M panse e ou ki te marenn maryaj yo a wi. M panse e ou ki t ap plis fè Kate al lakay li wi. Christy, si w konn sa w konnen nan sa w ye a w mèt sòti. Keyla m ap di w. Paske Kate se sè m. Si Lens ap fè l pase mizè, se tou nòmal m sipoze pran Kate pou m mete l lakay mwen pou m fè tout sa k posib yo pou li. Keyla, ou konnen trè byen e pa mizè Kate la ki enterese w. Keyla, m pa pral la san Kate. Sa k enterese m? Keyla, mwen pa prale la san Kate. Kisa k enterese m? De sèvant m ap pale a, mwen menm. Ah, monchè, ou pa bezwen fè sa. M konn tout bagay. M konn tout bagay. Sa vle di ke ou pa mye plase menn pou ap vin ban m sa w ap ban m nan la. M pa pran l nan men w. Non, non. Ah, monchè, m di w m pa pran l nan men w. Non. M pa ta ka vin lakay ou pou m avèk sèvant lakay ou. Non, pa fè m sa. Pa fè m sa. Pa retire chapo sa ou mete nan tèt mwen. Pa fè m sa. Wè kòm ou te di m se yon gate ras, se kote w m pran l menn. Epi se gason a gason nou ye menn, ou pa bezwen ap vin fè bagay je chèch menn. Wood, ou te nan relasyon avèk sèvant lan. Lens, m pa konn, m pa Ou pa bezwen ap plede menn. Ou pa bezwen ap plede, se gason w ye. Se Lalane menm wi ki di m sa. Christie li menm li konnen verite a, Christie konnen pou ki rezon lavi ou relasyon madmwazèl Kate an danje, ebyen poukisa li pa di Kate sa? Ebyen fanatik si tout fwa ou menm ou gon ide de sa, lèse l anba kòmantè a, e si tout fwa ou pa gen yon ide ebyen ann ale nou pral konn pou ki rezon Christie li menm li pa di Kate sa dirèkteman ke se paske a chak fwa Kate kay Keyla ebyen Keyla li menm ap pede ale pèsiste Lens nan lakou a. Christie manke batay ansanm avèk Keyla pou Lalane. Ebyen fanatik nou wè nòmalman Christie li menm li deside ale dirèkteman lakay Keyla pou l al rekipere Lalane paske li konnen depi Lalane rive nan lakou Keyla nan ebyen bagay yo pap bon pou li paske Keyla li menm ap toujou kontinye ale pèsiste Lens e konnen trè byen ki deklarasyon Lens te fè. Kate w ap ret anndan. Ou konnen si Kate la pa bon pou li? M fini wi. Kate pral ansanm avèk mwen. Sa Kate ye pou ou? Kate se zanmi m. Ebyen fanatik trè bèl feyton sa ap difize sou chanèl Wilmix prod lan ou menm ki poko enjoy ou nan bèl bout videyo sa yo ebyen pase ale abòne chanèl yo a ebyen gade videyo an patajel envite 2 3 zanmi w vin enjoy yo menm jan avèk ou. Mezanmi nou di yon gran bonswa avèk tout fanatik nou yo byenveni sou chanèl paw la ki se Fedbanm ri tou ebyen jodi a la son reyèl plezi pou nou kominike ansanm avèk ou trè bèl bout feyton sa. E yon feyton ke fanatik yo renmen anpil e ke nou apresye anpil, yon feyton kap difize sou chanèl Wilmix Prod lan, ebyen jodi a la nou pral analize ansanm avèk ou trè bèl bout feyton sa. Mezanmi ke nou konnen madmwazèl e Kate li menm ki fin sòti lakay mari l vin abite kay sè l. Kap trayil ankò ebyen depi le moman ke l te fin pale avèk Christie nou wè li vini dirèkteman kay Keyla e Keyla li menm pa deside lèse l pati aprè madmwazèl Christie te vin chèche l. Fanatik ebyen ou menm kap gade feyton sa kòman w konsevwa sitiyasyon sa, èske vrèman vre, e èske w dakò ansanm avèk donk fason madmwazèl Kate li menm reyaji an, èske w t ap retounen nan lakou Keyla aprè tout sa Keyla te fè Kate, èske vrèman vre ou t ap retounen lakay li? Gon bagay ke m vle fè nou konnen nan Sexologue mezanmi. Kate li menm ki fè sa, nou konnen menm si yo di Kate nayif, èske se nayif Kate nayif ki fè Kate li menm ap reyaji konsa? Konnen trè byen ke Kate li menm se sè Keyla li ye, menm si te gen yon bouch pa bon, sè toujou rete sè, se toujou menm san an, menm si li fè l sa k pa bon, Konnen trè byen tout moun pa reflechi menm jan, tout moun pa panse menm jan. Sa k posib yo pou li. Keyla, ou konnen trè byen e pa mizè Kate la ki enterese w. Keyla, m pa pral la san Kate. Sa k enterese m? Keyla, mwen pa prale la san Kate. Ebyen jodi a la nou pral analize yon pati ki trè enpòtan nan Sexologue ki se madmwazèl Christie li menm. Pou ki rezon li konn verite a epi li pa di madmwazèl Kate pou ki rezon li pa vle tounen lakay la. Ebyen fanatik konnen trè byen ke Kate li menm li son moun a nenpòt bagay ke ou dil li ka mete w nan zen e li ka menm arive se youn nan rezon ki fè yo dil twò nayiv. Ebyen Kate li menm li. Li son moun depi w di l yon bagay sak nan lespri l lan se li lap fè pase li pap tande pa w la. Ebyen vwala poukwa Christie li menm li oblije rete dan le silans li fè tout mwayen ki posib pou l wè si l te kapab arive fè Kate konprann li yon lòt fason olye pou l di l dirèkteman pou ki rezon li pa vle l tounen lakay Keyla. Konnen byen Lens li menm te deklare. Christie sa l te fè l konnen Keyla ap pede vini anmède l lakay la a chak fwa Kate ret lakay li. Ebyen fanatik nou wè Christie li menm kenbe sa kòm yon sekrè malgre l fè yon lòt mwayen pou l wè si l te kapab fè madmwazèl Kate pa tounen lakay Keyla malgre l pa di l pou ki rezon men nou wè li fè tout strateji li vini dirèkteman lakay Keyla l te vin rekipere Kate ebyen nou wè bagay la mal pase pou Christie li mal pase pou Kate Kate oblije rete paske Keyla pa ba yo otorizasyon. Mezanmi gon bagay pou ki rezon nou wè Keyla li menm li li tèlman enève nan eta sa se paske Keyla wè biznis li an danje se pa paske li renmen Kate vre men se paske li wè biznis li travay li an je. Wè kòm ou te di m son gate ras, se kote w m pran l menn. Epi se gason a gason nou ye menn, ou pa bezwen ap vin fè bagay je chèch menn. Wood, ou te nan relasyon avèk sèvant lan. Lens, m pa konn, m pa Ou pa bezwen ap plede menn. Ou pa bezwen ap plede, se gason w ye. Daprè analiz ke nou fè, aprè nou fin gade deklarasyon e Mesye Wood li menm li fè Lens aprè l te vin konvèse ansanm avèk li an, nou kapab fè w konnen si w anvi tande e konnen pou ki rezon Wood chwazi vin dyaloge sa avèk Lens, ebyen abòne avèk chanèl lan e si w te gentan abòne like videyo yo e lèse yon kòmantè. Nou pral fè w wè pou ki rezon Wood li menm vin konvèse avèk Lens. Mezanmi fanatik konnen trè byen e malgre nou wè Wood li menm lap konseye Lens, lap di Lens Lalane se yon senp bòn li ye, yon senp sèvant, li pa dwe frekante l, li pa dwe mete Lalane anfas madanm ni. E pandan se tan ke nou konnen trè byen Wood li menm li son òm marye, Wood gen fwaye l osi, ebyen nou wè Wood li menm lap file Lalane. Ebyen vini vini Wood vini vin dyaloge ansanm avèk Lens la se pou l kapab sètifye pou ki bi, pou ki rezon Lens li menm kite Kate. Ebyen nan ka sa Wood li menm li panse ke yn fwa ke Lens li menm divize ak Kate, ebyen Lalane li menm se nan griy lap wè l pase. Konnen trè byen Wood li menm gon ti zye pou Lalane, menm si nou wè l ap kritike Lens, menm si nou wè l ap mal pale Lens, l ap mal pale Lalane avèk Lens, ebyen bagay la pa konsa, Wood li menm gon zye sou Lalane, Wood kòmanse damou Lalane menm si se yon sèl jou ou wè yo te pran randevou, men Wood li menm sa w panse a se pa sa paske Wood li menm gen zye sou Lalane. E se pou rezon sa ki fè l vin pèsiste dyaloge ansanm avèk Lens, li vin fè Lens konnen Lalane pa nan kad li, Lalane pa ka al anfas madanm ni, se pou l abandone Lalane. E konbyen nan nou menm ki dakò ansanm avèk deklarasyon e repons Lens te fè Wood lan, li fè Wood konnen, ebyen si w wè l gate konnen se li menm ki gate l, paske moun ke l pa vle pou li an e ladann. E sètènman vre, nou wè Wood pa vle Lalane pou Lens, ebyen Wood li menm moun ke l vle an tou se Lalane. Fanatik pral gen pwoblèm, ti tèt feyton sa pral gen pwoblèm, paske Wood li menm reyaksyon Wood li pral trè biza aprè. Ebyen ret konekte, rete branche, pa bliye trè bèl feyton an ap difize sou chanèl Wilmix Prod lan, ebyen si w vle wè bagay, si w anvi pran bagay, ebyen al abòne ak chanèl yo a, ankouraje 2 3 moun vin gade bèl bout feyton kap difize sou chèn yo a, ebyen mèsi anpil avèk nou tout ki tap gade bèl bout videyo sa, si w gon ide pou fè pase. Espas kòmantè a li disponib, lèse yon kòmantè, fè ide w pase, di kisa w opine, kisa w panse de trè bèl ide sa yo k ap degaje nan Sexologue la. Ebyen fanatik, mwen renmen nou anpil, mèsi anpil, pa bliye w ap jwenn feyton an disponib sou chanèl Wilmix Prod lan, al enjoy e verifye si notifikasyon an aktive pou ka resevwa pwochèn videyo nou yo. Mèsi ankò, mwen renmen nou anpil, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Bye!.